Sa k ap fèt tout moun? Mwen rele Duplès Pimout, se yon fotograf pwofesyonèl ki ap viv Okay. Jodi a egzakteman se jou nou kapab di fotograf yo. Men, bizarman sa ka pase nan tèt kèk moun ke yo pa konnen sa oubyen yo pa panse avèk sa. Men Okay, sa pa fè lontan ke nou menm antre fotograf, nou reyini nou pou nou te non sèlman gen yon sinèji antre nou, men tou nou eseye ap kòmanse avèk kèk aktivite nan vil Okay ke, ann pa egzanp, dènyèman nou te fè yon match foutbòl ki te reyini tout fotograf yo fas avèk atis ki nan vil la yo. So, nou te fè yon bèl bagay. Sa a se te yon premyè. Nou gen anpil erè nou fè ladan l, men m panse n ap korije l pi devan. Men jounen sa a, kisa li vle di pou nou, antanke fotograf? Dayè yo tout, nou tout ansanm la, nou devan e senbòl ke depi w wè l, ou konnen se vil Okay ou ye, ki se katedral lan. E nou tout ansanm la, nou t ap bay blag antre nou, nou t ap pale antre nou, nou t ap bay blag, bwè ansanm, manje ansanm, pale ansanm. Men jou sa tou, li tou montre nou ke kisa ki genyen ant mwen menm ki se yon fotograf avèk Steken, avèk Lexus, avèk Laurent, avèk tan dòt fotograf yo ki la. Li montre ke pandan ke n ap fè menm travay nan vil Okay, nou pa oblije ènmi pou sa. Li montre ke mwen kapab achte yon ji, mwen pataje, mwen kòmanse bwè l, mwen jis lonje l san enkyetid bay yon lòt zanmi m paske nou youn fè lòt konfyans. Menm jan konsa tou m ka gen pwoblèm yon kamera, mwen di yon lòt nèg prete m kamera w la pou m al fè yon kontra. Konsa tou, m gen dwa gen yon materyèl m p ap sèvi avè l, mwen di w m ap vann li ba w. Se sa ki mete anpil nan nou Okay ansanm kòm fotograf. E enèji a pase trè byen, paske nou antann nou ase byen. Nou gentan kreye yon gwoup pou sa, m panse nan jou k ap vini la yo, nou pral pèmèt ke nou gen de estrikti ke nou pral mete sou pye. E nou pral eseye mete yon seri de prensip sou pye, pèmèt ke mwen menm, yon lòt ki petèt pi ansyen nan domèn nan, oubyen ki konnen plis bagay, ki fè plis eksperyans, kapab pataje l avèk lòt yo, pèmèt ke, paske être photographe, m panse yon moun ka tande sa mal nan zòrèy ou, jan yo konn rele yo a kameramann, nou ba l plizyè lòt non, men m renmen di fotograf, paske sans lan li pi sanble avè nou. Être photographe, ou se yon antreprenè, ou se yon biznisman, e ou se yon moun ki kapab ganye du pain oubyen ganye tout lavi w avèk kamera sa w wè nan men w lan. Il suffit ke w mete prensip yo, ou aplike yo, ou fè yo, ou regle tout nòm pou fè yo, epi ou pa oblije doktè. Ou pa oblije agwonòm, enjenyè, pou gen lòt, ou kapab fotograf, ou gen tout sa w bezwen avèk kamera sa k nan men w lan ki se zouti pa w. So, m panse nan jou k ap vini la, nou gen anpil lòt bagay nou prale mete sou pye. Nou gen anpil lòt bagay nou pral pale sou yo. E inyon sa ke nou gen antre nou an ki se fotograf Sid yo, dayè nou gentan fè yon federasyon. Ok, nou mete nou tout ansanm pou nou kapab debat ide, pataje dè zide, inove, amelyore, korije, epi renove tout sa ke nou genyen pou nou kapab fè. Paske nou nan yon domèn ki, ke san nul doute jodi a la, l ap difisil pou moun panse a yon fèt pou l pa panse a yon fotograf anvan. Panse a yon maryaj pou l pa panse a yon fotograf anvan. Panse a yon seremoni kèlkonk, paske souvni ou bezwen an se nan men l li ye. Kote ou ka pa panse avèk manje ou pral ba moun, w ap panse a fotograf la paske se sèl li menm, sa l pral fè a ki imòtèl. So, m panse nou se yon pyès enpòtan. M ap voye respè pou nou tout ki la k ap gade m oubyen ki gen ide pou vini nan domèn sa a. M ap ankouraje w pèsonèlman, vini. Vini paske w pral travay avèk tèt ou. Vini paske w pral travay avèk emosyon w, avèk sa ke w renmen. Ou pral fè sa w renmen pase, ou pral fè lòt moun apresye l. So m ka di w vini. Mwen menm mwen etidye dwa. M pa pral di tout moun al fè menm bagay avè m. Men si m di w vini nan fotografi, se ke mwen mwen pran plezi ladan l, nan vwayaje, nan pataje ide, nan montre moun sa m renmen, nan fè moun renmen sa m renmen, nan fè moun wè bèl bagay, nan vann vil la yon lòt fason. So m panse se mwen m pa regrèt yon fwa nan tout lavi m ke mwen te tonbe damou pou kamera epi fotografi. E m panse se tout mwen menm. Anpil bagay ke m posede pandan m ap pale avè n nan la se atravè yon kamera ke m ganye yo. So ou menm ki gen yon metye manyèl petèt ou pa oblije fotograf. Paske se yon pasyon ke li ye dabò. E ou kapab yon moun ki konn poze seramik, w ap travay mason, w ap fè nenpòt sa w ye a. Depi w kwè nan ladan l, ou deside fè yon bagay avè l, m si ke w ka rive avè l. Men pou le moman mwen, m ka pale de fotografi. Fotografi fè m santi m byen, e trè byen. E gen de kote ke m antre, gen de fwotman ke m fè, gen de moun ke m pale, gen de ide ke m bay. M travay avèk anpil òganizasyon ki satisfè de travay mwen, ke m ganye. Yo peye nòmalman pou yo tou. So, lè w konn valè w plis, ou plis ka mande kòb pou konn pou sa w vle. So, jounen sa a, li jis pote nou reflechi a de zide ke nou pral genyen. So, nou nenpòt plis ke yon ventèn ki reyini sou plas sa la. Tout pa la paske anplwa di tan nou pa menm jan. Men m panse nan jou k ap vini yo la, n ap atann plis bagay ankò de fotograf. E de nou pral met tèt nou ansanm pou nou òganize de bagay sosyal pou vil la. Nou pral met tèt nou ansanm pou nou amelyore travay nou. Travay yo pa oblije sanble, men yo kapab gen yon liy ke yo swiv. Si w wè travay mwen, ou wè travay Steken, ou wè travay Silpam, ou wè travay Wilfa, ou wè travay Ino, so ou kapab di waw, travay sa pwofesyonèl, men yo pa oblije sanble pou sa. Paske chak kliyan gen gou pa yo, ou pa oblije pran m. Men depi ou pran youn nan frè m yo, sèke mwen menm se kòmsi se mwen ou pran. Ou pa chwazi m akoz de pri m, ou chwazi yon lòt moun paske pri l la yon ti jan pi ba, m pa gen pwoblèm ak sa paske nou ofri yon travay de kalite ki gen pwa. So, m panse jounen sa li vle di anpil bagay pou nou. E nou pral amelyore, nou pral travay ansanm pou nou fè plis bagay toujou. Pa sèlman mwen menm k ap pale, men m te osi laj paske mwen te vle pataje tout ide sa avèk tout moun k ap gade nou la. Jèn ki vle sa, ou te mèt fini filo. Dayè paran w p ap dakò avè w si w ta di li fotograf ou pral aprann. L ap santi ke se yon bagay ke, a, sa w di l la, non. Fò w ta di l doktè, agwonòm, medsen, enfimyè. Alò, m ap ankouraje, pandan m ap pale de enfimyè la, m ap ankouraje anpil fi tou antre nan domèn sa paske li bezwen fi ladan l, li bezwen fi ki gen kran, ki abitye, ki kapab e ki ka fè l. So, li pa oblije se gason k pou fotograf. Gen anpil kote m ale aletranje, m wè anpil fi fotograf, chèf de plato ap travay avèk de gwo ofisyèl. Medam yo, nou ka vini nan domèn sa tou. Il sifi ke ou dakò l, ou renmen l, w ap ka fè l. Pa gen limit ladan l. Pa gen anyen ki te di ke fotograf pa oblije se gason pou l ye. So m ankouraje ti medam yo vini ladan l. E ou fin fè filo, ou gen dwa poko wè anyen. Aprann. Travay avèk yon fotograf ou konnen deksperyans, epi sa ka pèmèt ou vin aprann yon pakèt bagay ladan l. Kisè demen, gen dwa se ou menm ki vin konnen plis bagay pou w ap ansenye plis moun. Mwen menm m prevwa de fòmasyon pou m fè pou de jèn ki anvi vini nan domèn sa a. So mwen m ap ankouraje anpil moun vini ladan l. Se te Duplès avèk nou pou kèlke mo. So m espere ke mo sa yo kapab touche kèlke jèn ankò, ankouraje plis moun vin nan domèn sa. Peace. Non pa m se Mickenson Dicona, mwen se yon fotograf, video maker tou. M fè serigrafi, ni m se yon designer tou. Jodi a m ap remèsye staff Second Broadcast la k ap fè yon bèl travay nan vil lan. Jodi a se fèt tout fotograf nou menm nan sid. Pa rapò a sa n fè e tout fotograf yo met tèt ansanm pou n prepare yon bèl jounen, yon jounen trip, yon jounen pou n fè foto pou tout moun gratis. Ke m panse se yon bèl inisyativ ke staff la pran, federasyon fotograf lan, pou n fè yon aktivite m panse ki ap bon pou tout moun nan sid e ki ap bèl tou pou tout fotograf yo. M panse tout konsèy mwen pou tout fotograf, pa sèlman pou nan sid, se fotograf ki nan tout vil yo, nan tout depatman yo, kamera ki nan men w lan, w achte l chè, konn enpòtans li. Eksperyans lan mwen nan fotograf, sa gen 7 an depi m kòmanse, men pou mwen sa gen 5 an pou sa m fè nan vil lan. E m panse ke eksperyans mwen nan fotograf, se pa t yon bagay ki fasil, men nou oblije kenbe, kenbe, malgre tout difikilte ke nou jwenn, nou toujou kenbe djanm. E m panse ke eksperyans mwen nan vann foto Okay, sa bèl anpil paske pou mwen sa rive kote m, menm si petèt nan foto dwòn ke m pa fè kòb avè yo, men sa fè m plezi lè yon moun ap di, Diclona ou vann tèl kote, ou vann tèl kote nan vil Okay. Sa avèk dwòn, sa ban m anpil enpòtans e l ban fanmi mwen anpil enpòtans tou. Sa fè m plezi lè manman m pa t ko mouri, lè manman m ap di m, O! E ti zanmi m lan di m konsa ke l wè non w nan foto w, e sou plas dam, bò tanbou, lòt kote tou a dwòn, sa te vrèman fè m plezi paske manman m te kontan. Paske tout sa m t ap fè nan vi m a yon epòk se te pou manman m. Kounye a ke l mouri, petèt tout sa m ap fè nan vi m kounye a li depan de mwen. Men nan yon epòk se te manman m a yon nivo. Sa kamera reprezante pou ou? Kamera reprezante anpil pou mwen. Paske se kamera ki ban m manje, ki ba pitit mwen manje, ki ba madanm mwen manje, ki fè tout sa mwen vle nan vi m. Men, gen petèt tou, kamera pa reprezante anpil pou seri de moun, sa pral depann de sa yo fè a kamera yo an. Paske lè m di n ke kamera, lè talè a m te di sa, yon fotograf, w achte kamera chè. Si w ap achte yon kamera 2600 dola ameriken, yon Sony Alpha 7 a yon lens, but fò w gade l chè tou. E ou menm tou ou sipoze chè. Paske li bèl anpil lè yon fotograf ap di men ki bò l soti. Jounen jodi a m ka di jodi an se jounen fotograf li ye e li pwobab se sèl Okay ki fè sa n fè jounen jodi an. Kote tout fotograf sa yo reyini, yo pale ansanm, bwè prestij ansanm, fete fèt yon lòt jèn ki nan staff la ansanm, m panse ke sa se bèl bagay. E m panse tou, youn nan bagay pou n gen lakay nou, nou pa sipoze travay pou kò n, nou sipoze travay an staff paske travay an staff la ba w benediksyon e l ba w plis ideyoloji tou pou fè plis bagay nan vi w. Fotograf pou mwen se yon pakèt bagay. M gen dwa pa di fotograf paske m pa sèlman nan domèn fotograf lan, men kamera pou mwen se yon pakèt bagay. Lè w gen yon kamera, ou achte l chè, gade l menm jan ke vi w tou. Vi w chè tou. Sèvis w ap bay la ou sipoze bay li ak tout kè pou l chè tou. Se mesaj mwen menm Mickenson Duclona. Bon, m ap di nou tout bonswa e non pa mwen se Meilleur Mon Désir. Nou konnen se yon referans nan sistèm sa ki se fotografi e videografi. So, se yon plezi pou mwen jodi a pou ke mwen menm mwen ap fete avèk tout frè m nan domèn nan. So, e bon, jounen jodi an la, se jounen fotograf. So, e kè m kontan paske gen anpil bagay ki fèt ke m renmen, m apresye. Kote ke m ap gade la, tout sa ke nèg yo ap konsome, yo fè, yo pataje l antre yo menm. Byen ke mwen menm m pa yon nèg ki konn bwè alkòl, men mwen menm, so, sa m ap bwè a mwen menm, li pèsonèl a mwen paske m pa bwè alkòl ditou. So, se yon plezi pou mwen, pou m te vini nan fèt lan. Bon, m ka di yon fèt. So, pou mwen, frè m yo, nou konekte ansanm, paske gen yon ekip nèg la. So, se nan aktivite m toujou rankontre yo. E se si nou toujou konekte, si ke m gen yon pwoblèm, m toujou adrese yo, si ke yo gen yon pwoblèm tou, yo toujou adrese m. So, se yon plezi pou mwen, pou ke mwen menm, mwen la ansanm avèk yo, n ap enjoy sou plas lan. E, so, mwen menm, e, fotografi and an gwo videografi, li reprezante anpil bagay pou mwen. Li fè anpil bagay pou mwen. Paske, e, so, si m ka mete yon rad, m panse m pa gade sou manman m, m pa gade sou moun ki nan vi m lan. Se li ki ban m kòb. So, e, and, sa m ka di toujou, e, fotografi an, m pa ka, tèlman l gwo pou mwen, m pa ka eksprime m, paske, e, si m ka gen non sa m gen jounen jodi an ki pozitif nan vil lan, e a Pòtoprens tou, so, epi gen anpil atis li pèmèt ki rekonèt mwen nan kesyon videografi an e fotografi an, se, yo, ou konprann? Sa vle di ke se yon, m ka di se yon domèn ke m renmen anpil. Konprann? Tan kòm e konfrè m nan sot pale talè a, li di konsa, e li te vin tonbe damou kamera, mwen menm, so, mwen m te ka di, m vin tonbe damou syans sa, ki se videografi e fotografi. Ou konprann? Sa vle di ke mwen menm, so, se yon plezi pou mwen pou m te rantre nan sistèm lan, byen ke gen lòt bagay ke mwen te aprann apre etid mwen, tout sa. So, e, men sa m pa ka lage l, ki se domèn sa, paske m renmen l anpil. Epi, e, lòt bagay ki te fè, m pral ban nou yon ti istwa tou kout, ki te fè m plezi nan domèn nan, se ke se lè ke mwen menm, mwen te al fè foto, e m te gen yon kontra avèk yon moun, kote ke, e, kontra ke m te gen a moun nan, m t ap pale a moun nan, men se yon vwa fi ke m te tande. M te tande yon vwa fi, e m te fè kontra a moun nan, e pwofil moun nan se te yon fi tou. E ben vwala, e, lè jou yo te gentan peye m deja, lè jou kontra rive, epi lè m ale, sè ke se nan kote yo te ban m randevou an, se yon kote prive, lè m gade m wè se avèk yon ekip gason ke m te rankontre, ke m ta pral fè foto nid. Sa vle di ke m pa te ka fè bak. So, paske domèn nan mande se kòmsi fòk ou pran l oserye, ou pa fè bak, fò w pa pè, paske li mande fòk ou respekte mo ou nan sa ke ou pral fè. E fò w pwofesyonèl tou nan sa w ap fè a. So, sa vle di ke m pa t fè bak, paske m te rankontre avèk yon ekip ge, paske pa bliye ge yo fè pati de mond lan, so nou pa ka inyore sa, paske ou konnen. Men sa te vrèman choke m anpil pou m te wè sa, paske lè m t ap pale avèk moun nan nan telefòn, se te yon vwa fi ke l te ban mwen. So, lè m te vin rive, m te wè se yon ekip. Ou konprann? So, sa, bon, konsèy ke m ap bay jèn ki p ap fè anyen yo kanmenm, chache fè yon bagay kanmenm pou ka ede nou nan vi an. Paske, Izo, bon, tout lòt bandi yo. So, yo menm, se paske yo pa t gen yon bagay pou yo fè ki fè yo te chwazi kenbe zam. Men nou menm, jèn, ki pa gen, m te ka di ki pa gen bagay ke yo aprann, chache yon bagay nou aprann. Menm si se kòmsi nan pwofesyonèl la, tcheke yon bagay pou nou fè, pou nou pa soti nèg sa yo, paske nèg sa yo, m mèt di lavi yo bout. Yo pa ka fè anyen ankò la. Lavi yo bout. Mwen m di lavi yo bout. Poukisa? Paske nèg sa yo, se zam yo yo konnen. Men jou pou yo mouri an la deja. So nou menm, chache yon bagay nou fè. So pou nou menm, nou ka vin yon egzanp demen. Pou nou ka bay tèt nou manje, pou nou pa nan pwoblèm sa, pou nou pa al kenbe zam. So, se te Meyè Mondésir, nèg nou an. Non pa m se BX, BX Photographie, non biznis lan. Jodi a se yon fyète li ye pou mwen, yon gwo jou li ye pou mwen, antanke jèn ki antre tèt li anndan fotografi, ki ap bay sèvis nan depatman, k ap bay sèvis nan peyi a. Se tout yon plezi pou mwen jodi a pou m fete ansanm avèk tout lòt gran fotograf yo, paske jodi a se yon gwo bagay, yon gwo bagay kote ke nou menm jenès la nou enfliyanse yon pakèt lòt jèn ki ap vini deja ki te ka tonbe nan anpil sa k pa sa, men alèd de fotografi yo trase chimen yo, yo fè vi yo. Gen anpil jèn ki fini lekòl, ki pa gen mwayen pou antre nan inivèsite, ki te ka fè yon lòt bagay ki hors de sosyete a, men pa kont yo ofri tèt yo avèk fotografi. Dizon, se konsa, nou menm nan Sid, nou la pou nou back up mouvman an, kenbe fotografi an men pou nou rive lwen ansanm avèk li. Konsèy ke m genyen pou lòt jèn ki ap vini anndan domèn nan. Fotografi se menm jan avèk yon moun ki, m kapab di, ki ta deside chwazi ale nan medsin, ale nan dwa, eksetera. Fotografi se yon syans li ye. Pou m ale pi lwen, ou ka genyen yon kamera, ou pa fotograf. Ok? Ou ka genyen yon kamera ke ou pa fotograf. Konsa tou, ou kapab genyen yon sonn nan men, ou kapab genyen, ou kapab ka fè preskripsyon anndan yon famasi, men ou pa famasyen pou sa. Ok? Se youn nan rezon ki fè ke rete lekòl, fokis, depi n jwenn chans genyen seminè ki ap fèt, ale nan seminè, patisipe nan seminè yo, epi byenvini anndan biznis sa ki se fotografi, kote yon mouvman kote ki trase lavi anpil jèn ki nan vil la, poukwa pa nan peyi a. Anpil respè, se te BX de Galilée, BX Photographie, BX tout bagay. Ok, sa m gen ki te rive m mwen menm pèsonèlman, ki m twouve ki, èske m te kapab di yon desepsyon kanmenm anndan biznis lan. Mwen t al fè yon maryaj, men jou sa te genyen plizyè maryaj ki t ap fèt, se te yon maryaj, kòman m ta di sa, se te yon legliz, yon misyon ki t ap fè maryaj, te gen anpil maryaj ki t ap fèt jou sa. Epi lè m fin fè foto nan maryaj la, kounye a yo te prepare yon kote pou n al manje. Men pa kont lè sa mwen menm mwen te gen cheve, cheve m te long. Pastè yo te gen yon jan ke yo te gade m, yon fason pou yo te desann mwen. Men pa la swit te gen yon blan ki te vini, se mwen ki t ap entèprete pou blan yo. Lè sa a, yo vin panse ke moun ke yo panse a se pa sa. Souvan fwa ann Ayiti, yo jije w pou stil ou, pou fason ke w abiye, eksetera. San ke moun nan pa konnen kisa k anndan. Anndan fotografi, gen doktè ki fotografi, gen polisye ki fotografi, gen moun ki etidye dwa ki anndan biznis lan tou, gen moun ki fè jeni ki anndan biznis lan tou. Gon pakèt moun ki gen tèt ki anndan biznis lan tou. Fotografi se yon biznis menm jan avèk tout lòt biznis ke l te ka ye, yon moun te kapab ale ofri tèt ou, al vann tèt ou ladan. So, pa gon rezon pou moun ap di, ti fotograf, gwo fotograf, ti fotograf, gwo fotograf. Depi ke ou fè syans lan, ou se yon fotograf tou kou. M ap salye tout moun. Se yon plezi pou m avè nou la. Epi pou n fè yon ti pale de fotografi an. Sitou jodi an, se jounen entènasyonal fotograf, fotograf atravè lemonn. M panse ke moman an byen chwazi pou nou fè yon ti dyalòg sou kisa fotografi a ye. E anplis, n ap ouvri parantèz la pou nou di ke nou tout ki la, nou fè pati de sa n rele FPS, ki se Fédération des Photographes du Sud. M panse ke la a, nou kole tèt nou ansanm pou nou jwenn yon sinèji pou ke nou kapab fè de bagay ki enteresan. Fotografi an, pou mwen, sa l reprezante pou mwen, la photographie se toute ma vie. Paske se yon disiplin ke m renmen anpil e sa fè ke m pase du tan, mwen pran du tan pou ke mwen bay tout mwen menm ladan l pou ke m kapab abouti sitou avèk rezilta ke n bezwen. Paske fotografi an li ede an kèlke sòt pou ke nou imòtalize yon seri de moman, pou ke nou rann moun yo konprann. Petèt pa egzanp, an nou di, lè w ap gade espas ke w ap viv la, se gras a la fotografi ke w kapab konprann espas ou a an tèm de imaj ou ankò de la videyografi. M panse ke fotograf la pou mwen li se vrèman yon gwo gwo moso nan lavi m. An tèm de reyisit, m panse ke wi la fotografi, yon moun kapab reyisi apati de li menm, sa pral depan de kòman w fè l. Si ke w ap fè l nenpòt kòman, m rasire w ke l p ap pote w grand choz, men si ke w ap fè l avèk disiplin, se si ke w ap abouti, w ap rive yon kote. Pou jèn fotograf yo, kisa m kapab di? M kapab di ankò, m ap kenbe menm mo disiplin nan pou m di ke nòmalman se prensip, se disiplin. E dezyèmman, lè ke w se fotograf, fòk ke w gen sa yo rele estime de soi e fòk ou gen sa yo rele ensten pwofesyonèl. Nòmalman, ou pral nan yon seremoni, ou konnen seremoni an ap kòmanse a 4 è, ou kite lakay ou a 4 è mwen 10. La ou rann ke seremoni moun yo pral mal pase. Paske ou se yon eleman enpòtan anndan seremoni an. Ou menm se yon aktè. Sa vle di ke fòk ou la 30, 45 oubyen 1 è de tan avan la seremoni. M panse ke si ke nou gen disiplin, nou gen pasyans tou, paske metye sa mande pasyans. Pasyans pou konprann milye w ap evolye a, pou konprann kisa moun yo vle e kliyantèl ou a, pou konn kisa pou w ofri l. Ebyen, m panse apati de la, w ap kapab fè siksè. Yon fè ki make m nan karyè fotograf mwen, se ke se yon kamera ke m te prete nan men yon zanmi. Epi kounya la, m al fè yon repòtaj. Epi kounya la, pandan ke m nan seremoni an, m ap sèvi avèk kamera a, ebyen menm zanmi sa debake sou mwen nan espas la, li vin chache kamera. Paske misye jwenn yon kontra, pandan m fin al ak kamera, yo rele l pou yon kontra, enben misye oblije vin pran kamera a nan men m. Sa vin fè ke sa se te youn nan bagay ki te plis make m, e m panse ki te deranje m tou, men sa arive, se lavi, men kanmenm se youn nan bagay ki te vrèman make tout karyè m depi lè ke m ap fè foto. Finalman, bon, li pa pou mwen, m oblije bay li, men mwen te gen yon zanmi ki te nan espas la, ki te wè sèn nan. Lè m eksplike misye sèn nan, li te abite tou prè a, chans pou mwen, enben, li vini, li ban m yon lòt kamera, m te fini travay la. Bonswa tout moun, non pa m se Jean Marckens Clervil, connu sous le nom de Belle Pic Photographie. E se yon plezi pou mwen la, jodi a ansanm avèk nou nan kad de Journée mondiale de la photographie. E jodi a nou te reyini nan vil Okay, tout fotograf yo pou nou te kapab pataje yon moman de plezi ansanm nan centre ville la, nan Place d'Armes. E nou te gen yon pleyad de fotograf ki te la e ki te pataje moman sa ansanm avèk nou. E kisa m kapab pataje avèk tout moun? M toujou di jèn fotograf yo, nou la, n ap evolye nan sid, se nou konnen se prensip ak disiplin ki kapab mennen nou lwen nan domèn sa ke n ap travay la. M panse il sifi ke nou aplike sa yo, nou kapab rive lwen. E ou menm tou ki ta renmen vini yon fotograf, m panse ke deja fò w gen sa yo rele pasyon, fòk ou kreyatif pou kapab rive e atenn objektif ou e rive satisfè kliyantèl la. M panse depi w gen sa yo, w ap kapab arive atenn objektif ou. Travay byen fèt, prensip, disiplin, epi n ap kapab pote siksè a domèn sa. Se sa mwen menm m te kapab pataje ansanm avèk nou an tèm de konsèy. Ok, a tit de istwa oubyen de eksperyans, mwen menm se yon moun ki kòmanse nan domèn nan trè lontan. E m te konn fè foto menm ak kamera fim a fim, woulo fim. E men, a vrè di ke lakay mwen, se pa yo pa t vrèman ankadre m vrèman nan domèn nan. E jiska mentnan, m ap evolye nan domèn nan, m ka di se pa amou, m pasyone de fotografi. E youn nan moun tou ki te enspire m, ki te toujou ankouraje m nan domèn sa, se te Meilleur Mon Désir, yon moun m konnen lontan. Se youn nan moun ki m te konn ap swiv toutan k ap travay e ki te vin enspire m plis ale e travay nan domèn nan. E se yon fyète mwen menm pou m kapab di jodi a, m ka moun ke m ye a, se youn nan moun ki te ede mwen, ki te enspire m, ki te konn kenbe men m tou, paske m pa ka wont di l, paske li te konn fè l, e alepòk, m p ap wont di ke li te konn kenbe men m pou aprann mwen e manevre kamera. Depi alepòk ke m te konn itilize kasèt, dis, e konn arive a kamera nimerik. Jiskaske jodi a, m kapab fyè de moun ke m ye a. M te konn al devlope foto nan L'Unique Photo Lab, e sou premye gran ri, woulo fim, tou sa. Men, ofiramezi m kòmanse ap avanse, mwayen yo pa t pèmèt mwen. M sonje ke m te vini nan yon òganizasyon ki rele JCI an 2011, 2012, kote ke m t al pran fòmasyon sou teknik de pwodiksyon a Pòtoprens. Epi, alèd de fòmasyon sa, m te sèl moun ki te nan fòmasyon sa a Pòtoprens ki te avèk yon kaye. Majorite moun ki te ladan l yo, e nou te anviwon yon dizèn de jèn ki t ap patisipe nan fòmasyon sa. E m te sèl moun ki te avèk kaye paske tout lòt nèg yo ki te soti Senmak e a Pòtoprens, moun sa yo te toujou avèk kamera yo, òdinatè. Mwen m te vini ak kamera e avèk sèlman yon kaye. Epi, yo te mande chak moun, apre yon semèn de fòmasyon sa, pou te kapab remèt yon travo de sòti. Epi, m te di ke, bon, mwen menm, m pa gen ekipman pou mwen kapab reyalize travay pa m lan, kòman m pral fè? Epi yo di m, bon, fò n gade kòman w kapab fè l. Epi m te pataje ide m, m di, èske m pa ka fè yon repòtaj sou fòmasyon sa ke m te sòti a, nou itilize menm ekipman sa yo, paske rive lakay mwen vre, m p ap kapab paske m pa gen ekipman pou sa. Epi ide a te apwouve, m te reyalize premye travay mwen, se te premye moun ki pa t vin avèk ekipman, men ki te reyalize premye travay yo depi nan fòmasyon sa avèk la JCI ki se Jèn Chanm Entènasyonal, e anviwon 2012. M te responsab kominikasyon pou li o nivo lokal, presizeman nan vil Okay. Men nan o nivo lokal, se te, m te responsab fòmasyon pou yo. Epi apre, m te vin kòmanse ap milite, milite. Epi m vin jwenn, m te kòmanse travay avèk Ciné Club Production, kote ke m t ap fè videyo. Se yon zanmi ki te wè yon travay ke m te fè. Li di m, bon, m ap mennen w al ogmante konesans ou nan domèn nan. Epi konsa m te vin jwenn avèk Bazil, m te gen Smarty, nou te gen Berry, nou te gen yon John Rasmussen, ki se yon etranje ki te konn ap fòme yon gwoup de jèn o nivo de savann nan. Epi mwen menm tou m te vini antre. M sonje premye jou ke m te rive nan fòmasyon sa, te gen jèn yo ki te la, yo te di, a, ann kite plas a nouvo yo. Se te yon tès. Men, sa ke yo pa t konnen, mwen te yon moun ki te, premye eksperyans mwen se te avèk menm kamera yo t ap itilize a, epi lojisyèl ke yo t ap itilize pou yo fè montaj la. Se te nan fòmasyon m te ye a, se lojisyèl sa yo te itilize. Epi yo t al teste m, epi yo wè m te pote yon bon rezilta. Epi depi lò, m kòmanse ap evolye, vin jwenn ke Lexus Photographie ki vin wè travay ke m ap fè, yo di m, bon, ou pa gen ekipman pou travay, men ou gen kapasite, kisa ke n ap fè? Misye te vini ban m yon kamera, epi konsa, ofiyamezi m te vini pa peye li, epi m kòmanse ap travay pou kont mwen. Ofiyamezi m kòmanse, m kòmanse, Wolof kòmanse ap ban m bakòp pa li, Lexus ap ban m bakòp li, epi m vini achte pwòp kamera pa m, e jodi a, mwen lib, m ap travay antanke fotograf endepandan ki pèsòn moun, e kounya la, e kounya si m kapab achte pwòp ekipman pa m, se pa rapò a tout moun sa yo te konn ban m konsèy, m mete l an aplikasyon, epi mwen menm mwen ekonomize avèk zanmi tou ki te kwè nan kapasite m, ki vin fè ke jodi a, mwen kapab di, mwen se yon bèl pik, e malgre tout moun ap toujou di, kote m soti ak non sa, men, e, tout fwa ke ou menm w ap evolye nan yon domèn ki se komèsyal, fòk ou ka chache yon non ki komèsyal. Menm lè ke yon fotograf gen non pa l, m ba w garanti, li fasil pou yon kliyan di, sa se yon bèl pik, sa se yon bèl foto. Depi w ka di se yon bèl foto, se kòmsi w fè pwomosyon pou mwen san ke w pa konnen. E m sonje gen yon etranje tou ki te etone lè l te di m, men poukisa w chwazi non sa, se bèl pik fotografi. M di, enbyen, tout fwa ke w kapab fè yon bagay ki epate yon moun, ki bèl, se sa objektif pa m nan te ye. Se fè yon bagay ki rive sou moun, enben bèl pik fotografi, ou kapab fè yon travay ki atire moun, ki konvenkan. Sa vle di ke mwen menm, mwen vin avèk yon non ke tout moun kapab fè pwomosyon pou mwen san ke, menm lè m pa travay pou ou. Nenpòt fotografi a, ou fè yon bèl foto, ou di, oh, sa se yon bèl picture, sa se yon bèl pic. Ou fè pwomosyon pou mwen san ou pa konnen. Se pa paske mwen menm m al chache non, men fòk ou byen panse pou w ka vann. M sonje ke m gen yon zanmi, e pa yon zanmi non, yon, m te mete mayo m, mwen ale nan yon makèt, lè m rive, direktè makèt la di m, sa se non biznis ou? M di wi. Li di m, ou konn sa m renmen la ou? Se paske w fè yon bagay ki soti de lòdinè. Ou fè yon bagay ki ka vann pwodui ke w ap pwone a. Se sa k te fè tout fyète m paske mwen gen yon non, menm lè m pa vle pale de li, men ou menm fò w pale pou kò w. Ou konprann? Se sa. Se yon fyète pou mwen, jodi a m santi m kontan pou mwen ap fete jounen mondyal sa. E m kontan jodi a m ka di mwen lajwa, mwen santi m alèz avèk tout zanmi fotograf yo, tout frè m yo, tout moun nou konn kolabore ansanm. Se pa yon bagay ki fèt fasil, men m konnen ke nou menm nan Sid, nou gen kapasite pou nou fè epi pou lòt yo al fè kopi. Paske nou menm n ap vin avèk de zide nouvèl e yo pral fè kopi a. Nou menm, nou di sa, nou klè pou n di sa. Okay, nou gen fason ke pou n aji, lè n aji nou fè yo kopye. E sesi se pa sèlman nan domèn fotografi a. E nou gen anpil lòt bagay ke nou menm nou menm antanke jèn fotograf nou pral fè e lòt moun. E nou kòmanse wè rezilta. Nou kòmanse wè rezilta. Nou gen anpil bagay ke nou pral fè ki pral ede lòt moun kopye sou nou epi avanse de lavan. Mèsi, mèsi, se te yon plezi pou m te kapab fè ti pale sa ansanm avèk nou. N ap jwenn toujou swiv nou sou tout rezo sosyo yo, tout fotograf nan Sid pou n kapab fè bèl bagay, imòtalize moman pa w la. Mèsi, mèsi, se te yon plezi pou m te la ansanm avèk nou.